Nous disons bonsoir à tous les auditeurs, auditrices de l'émission Ti Koze sou Ayiti. Émission Ti Koze sou Ayiti Info, c'est une émission très spéciale, une émission à nul autre pareil. Nou vini pou nou kapab prezante w emisyon sa e pou nou kapab pale w un peu de sosyete ayisyèn nan, de tout sa k ap pase, nou kapab analize, kòmante e pote tout bon jan fòmasyon pou jenès la. Medam, mesye, ou gen ansanm avèk ou prezantatè e oratè emisyon Ti Koze sou Ayiti Info, Enock Octavien. Vous êtes branché depuis New Jersey. Sijè nou pral trete pou ou aprèmidi an titre: Quel est le rôle d'un ambassadeur, représentant diplomatique d'un pays? Quel est le rôle d'un ambassadeur, représentant diplomatique d'un pays? E, medam, mesye, se yon sijè trè enteresan e ke pèsòn pa janm pale de li e ke nou menm nou deside ouvè parantèz la atravè emisyon Ti Koze sou Ayiti Info pou nou kapab vin pale un peu de responsabilite yon anbasadè e li menm li genyen kòm chaj anvè e peyi ke l reprezante a, medam, mesye, anvè popilasyon ke l reprezante a, anvè Leta, anvè gouvènman ke li reprezante a. E pou nou retwouve nou pou nou di ke nan peyi Dayiti, nou gen pli fòt e popilasyon an, pou nou kapab di majorite popilasyon an, antann pale de anbasadè, reprezantan yo nan yon peyi etranje. Donk, anbasadè se yon diplomat. Kidonk, men yo pa janm enfòme anplis pou yo konnen ki tach li, ki fonksyon l, ki devwa l e anvè e nasyon ke l reprezante a, ki e avantaj ke l ta dwe ofri a popilasyon sa ke l reprezante a, a Leta sa ke l reprezante a. Donk, gen anpil moun ki pase lwen de kesyon sa a, yo sèlman tande pale de li. Donk, yo menm yo di l tou, yo pale de li tou, men yo pa janm entèwoje yo pou yo di ke ki avantaj ke reprezantan sa ke yo genyen an nan lòt peyi a ta dwe ofri yo. E, an dotre tèm, nou kapab di osi an Ayiti, nou gen anpil reprezantan, anpil anbasadè, anpil diplomat ki vini, ki e stabilize yo an Ayiti, vin reprezante peyi yo. Nou chaje anbasadè an Ayiti, nou chaje diplomat an Ayiti, men sepandan, nou pa santi egzakteman kisa prezans anbasadè yo, yo menm, yo itil nou nan tout totalite ke nou menm nou ta dwe atann ke yo ta dwe itil nou. Nou menm, Lè nou reprezante peyi nou Ayiti nan yon peyi etranje, anbasadè nou yo pa sèlman la pou ke yo pote avantaj pou nou, men tou yo la pou yo kapab pote dezavantaj a peyi yo akredite a osi. Men sepandan, a pli fòt pousantaj, yo ta sipoze pote plis avantaj pou popilasyon pa yo a. Kidonk, nou pral vini avèk plis detay nan sans sa e pou ou menm, medam, mesye. E nou vle atake premyèman e les fonctions des ambassadeurs, reprezantan diplomatik yo, nan peyi etranje e pli patikilyèman anbasadè nou yo ki reprezante Ayiti nan peyi etranje kote yo ye a. E ce que l'ambassadeur doit exercer, mesdames, messieurs, il est le dépositaire de l'autorité de l'État dans le pays où il est accrédité. L'ambassadeur est le dépositaire de l'autorité de l'État dans le pays où il est accrédité. E sa n vle di pa la, piske anbasadè lan li menm e akredite sou lotorite de leta peyi ke l reprezante a, a lòt peyi ke li akredite an, se ke se pa yon moun konsa konsa, se yon diplomat, se yon entèlijan, se yon, nou kapab di, yon sikològ alafwa, yon moun ki kapab dekouvri anpil bagay nan sosyete kote l reprezante a an la matyè e ki kapab osi se yon moun ki gen kapasite ki kapab negosye, enfòme leta de de peyi reprezantan yo, ebyen, de tout sa k ap pase e de tout sa ki an favè e ki pa an favè de peyi sa yo, yo kapab diskite ansanm, ebyen, nan yon tèren dantant pou ke yo chèche jwenn yon solisyon oubyen yon avantaj antre yo menm, yo kapab pataje l. Et l'ambassadeur est chargé sous l'autorité du ministre des Affaires étrangères de la mise en œuvre de la politique extérieure du pays. Il est représenté et le président de la République, le gouvernement et chacun des ministres. Èske n tande chaj ke diplomat sa li menm li genyen? Kote l ye a, li reprezante prezidan repiblik la e ankò li reprezante osi chak grenn minis ki egziste. Chak minis ki egziste lakay li. Donk, kèlkeswa branch e kèlkeswa ministè lan, ebyen, diplomat la, anbasadè an, li menm, li reprezante yo nan peyi sa a. Kèlkeswa demach k ap antreprann o nivo de chak ministè vè peyi reprezantan sa a, ebyen, yo dwe pase pa anbasadè lan, yo dwe pase pa diplomat lan. Lè genyen negosyasyon, lè genyen enfòmasyon, kidonk, diplomat sa a, li menm, li la pou ke li rapòte, li enfòme, li diskite, li negosye tout sa ki nan enterè peyi li. Donk, nou te kapab di, diplomat la reprezante ankò yon pòtpawòl a peyi ke li reprezante a. Sa nou pa janm benefisye nan tout dimansyon nou ta sipoze benefisye li, nou pral pale sa a toutalè. E kote ke nou gen anpil Ayisyen ki vwayaje nan diferan peyi etranje, Ayisyen sa yo, anpil fwa, lè yo rive nan peyi sa yo, yo ap viv nan movèz kondisyon, sinon ke sosyete kote yo rive a, donk, pa fè yo byen, yo resevwa move trètman nan kominote kote yo rive a, nan peyi kote yo rive a. Anpil fwa, y ap poze tèt yo kesyon, imigran yo, y ap poze tèt yo kesyon, menm moun ki rezide yo tou, y ap poze tèt yo kesyon, y ap mande èske yo pa genyen anbasadè, èske yo pa genyen yon reprezantan peyi a kote y ap viv lan ki ta dwe pran defans yo pou jan de trètman ke leta peyi sa a ofri yo. Kidonk, nou vle pale patikilyèman, nou gen anpil Ayisyen ki vwayaje, ki ale Chili, ki ale Brezil, ki ale Sent Lisi, Lè Giyàn, Providencial, Nassau Bahamas, Lèzetazini. Anpil fwa, yo ale ilegal. Anpil fwa genyen anpil tou ki rantre nan peyi a legalman. Sa pa anpeche ke yo resevwa move trètman nan men etranje yo. Moun ki plis sibi yo, sitou sila yo ki pa gen papye, ki ilegal yo, men yo deja nan peyi a, il arrive que gen des mesures ki pran contre popilasyon sa, ebyen ce sont des mesures drastiques, ce sont des mesures très dures, très difficiles, kote ke popilasyon sibi anpil move trètman, anpil fwa y ap kesyone èske yo pa gen yon reprezantan nan peyi sa a ki pou pran defans yo, vu de difikilte yo rankontre. Anpil fwa, yo pa santi prezans otorite diplomatik yo ki reprezante peyi a kote yo menm yo ateri a. Sa se la pli grande défaite ke nou kapab idantifye nan kesyon imigran yo, nan kesyon reprezantan diplomatik yo ke peyi Dayiti genyen vè lè peyi etranje, kidonk yo pa vrèman fè travay ke yo sipoze fè a. Nou pale nan tèm, nan nivo imigrasyon, nan nivo e eta, nan nivo trètman ke Ayisyen yo, yo menm yo ap resevwa nan peyi etranje yo. Kidonk, anpil mezi konn pran kont Ayisyen frè parèy nou yo nan peyi etranje sa yo, se koz ke reprezantan yo, yo menm pa fè santi prezans yo e yo pa rantre osi bouch yo nan nivo sa a kote ke pou yo pase a la defansiv pou di non, desizyon sa a li menm li pa bon pou pèp mwen an, desizyon sa a pa bon pou leta e peyi m nan, desizyon sa pa bon pou frè avèk sè m yo ki vin lakay ou an, ki vin pase de twa jou, de twa mwa, sinon ki rantre lakay ou vin chèche lavi. Pou otan, yo fèmen bouch yo, yo kwaze men yo, y ap gade, ebyen, se kòmsi yo pa t prezan. Ebyen, Ayisyen sa yo, anpil fwa, yo konn pa konnen tou a kiyès pou yo adrese. Kèlkefwa, lè yo twouve yo nan sitiyasyon sa yo, yo konn plis panse adrese yo avèk prezidan peyi a, yo plis panse pou ap di, yo voye mesaj atravè lè medya, yo voye mesaj bay minis yo, yo voye mesaj bay senatè yo, yo voye mesaj bay premye minis lan pou di ke pou pase a laksyon oubyen pou pase a la defansiv pou yo menm nan eta ke yo twouve yo, donk, oubyen nan sikonstans ke yo twouve yo, nan difikilte ke yo ye, sinon gen kèk demann ke yo fè, donk, yo pa ka jwenn rezilta, e donk, yo konn plis deside pale avèk prezidan oubyen minis oubyen senatè anndan peyi a, depite anndan peyi a, pou defann dwa yo. Pandan ke yo gen kote pou yo te jwenn e rekou. Yo gen kote, yo gen yon diplomat, yon anbasadè ki reprezante peyi a, e donk, kèlkeswa pwoblèm nan ki egziste an, se avèk anbasadè sa a pou ke kominote ayisyèn nan k ap viv aletranje a ta dwe adrese yo. Nou vin di w, atravè pwogram, atravè platfòm Ti Koze sou Ayiti Enfo, nou adrese nou a tout pèp ayisyen an, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, kèlkeswa pwoblèm ke ou rankontre kote w ap viv la, ou pa bezwen se prezidan peyi a oubyen minis k ap viv ann Ayiti an pou adrese w a pwoblèm nan. W ap adrese w dirèkteman a anbasadè ki reprezante peyi w la. Se ou menm li reprezante, li la pou l defann ou nan tout pwen de vi. Si nou pa jwenn yon repons, lè sa a, n ap adrese nou a gouvènman peyi a pou n fè konnen ke ki travay anbasadè sa a li menm li vin fè? Kisa l vin egzekite nan peyi sa a? Èske l pa la pou nou tou? Ok, èske l pa la pou nou tou? Èske l pa la pou pran defans nou? Èske li la sèlman pou li fè dè negosyasyon antre lè de peyi yo? Oubyen kisa l vin fè, ki fonksyon li? Piske nou menm nou twouve nou nan dans cet état e ke nou pa gen yon moun ki kanpe a la defansif pou nou menm. Donk anbasadè lan, diplomat sa a, li dwe ou menm k ap viv nan peyi etranje a tout avantaj, li dwe w tout pwoteksyon depi se pa ou menm ki anmède kò w, Li dwe w tout pwoteksyon, li la pou l sèvi w avoka nan peyi kote w ap viv la, pou l defann ou. Donk se sa l ye. Medam, mesye, e nou vle di w ankò, n ap rantre ann Ayiti pou nou di, e reprezantan diplomatik sa yo ki nan peyi a. Ayiti se youn nan peyi ki gen plis diplomat, ki gen plis anbasadè ki akredite ladan li. Men sepandan, n ap kesyone pou nou di ke kòman peyi Dayiti fè nan eta sa l ye a? Èske leta ke nou genyen an, gouvèneman ke nou genyen, chèf di gouvèneman ke nou genyen yo, èske yo pa ale o egzijans, sinon ke pou yo fè dè avanti, dè entèvansyon fas a reprezantan sa yo a, pou ke yo garanti de prezans yo anndan peyi a, pou ke popilasyon garanti de prezans yo anndan peyi a. Se pa sèlman vwayaj ke nou bezwen, se pa sèlman bous detid ke nou bezwen. Souvan, gouvènman an panche l plis sou vwayaj, sou bous detid ke l ap mande akreditè yo, yo menm pou ke yo garanti bous detid oubyen pou yo garanti vwayaj a popilasyon an, swa ke pou yo vwayaje san viza ou autre. Se pa sa sèlman ke nou bezwen kòm garanti nan men yon diplomat. Nou bezwen garanti mache nou an tou, nou bezwen garanti echanj komèsyal yo, nou bezwen garanti de pwojè a kou e a mwayen tèm. Nou bezwen garanti pou nou negosye ansanm, pou nou wè kisa nou ka fè ansanm. Echanj yo nan nivo komèsyal, dans tous les niveaux, endistriyèl, pou mache a, nou dwe fè pèmèt ke echanj yo yo menm yo fèt nan nivo artizanal, nou dwe pèmèt ke echanj yo fèt tou nan nivo envestisman antre peyi pa nou an avèk peyi pa yo a. Kidonk, pou nou gen tout reprezantan sa yo, diplomatik sa yo anndan peyi Dayiti, e ke peyi nou an toujou rete nan nivo ke l ye la, li pa janm avanse. E chak jou n ap nome, chak jou n ap resevwa reprezantan diplomatik anndan peyi a. Sa se youn nan entèwogasyon ke nou genyen, n ap kesyone pou n di, kòman sa se fè? Hein, pou nou gon peyi k ap mache konsa. A chak reprezantan ke yo genyen de yon e popilasyon oubyen de yon eta ki akredite lakay ou, ou ta sipoze kapab diskite avèk anbasadè sa yo, diferan anbasadè sa yo a, pou mande kisa yo kapab ofri kominote pa w la wi, an tèm de pwojè, an tèm denvestisman, an tèm de denvestisman sosyo-ekonomik. Kisa yo kapab ofri sosyete w la? Se sa nou ta dwe atann ke gouvèneman nou an, nou yo ta dwe chita, chèf deta nou yo ta dwe chita ansanm avèk lè diplomat, reprezantan peyi yo. Yo pa vini tankou yon po flè anndan peyi a. Nou konsidere ke se tankou se yon po flè ke yo vini. chita lakay ou, yo vin fè lajan, aprè kèlke zane, yo chanje, yo voye yon lòt, vin fè lajan, apre sa retounen. Genyen ki vini tou, yo vini kontwole teritwa w lan. Si pou yo dechèpiye, yo dechèpiye, apre sa yo ale. Vin byen manje, vin byen bwè. Epi anyen. Kouri gwo, gwo, bèl machin, gwo mak, dènye modèl. Epi yo ale. Hein? Se sa. Donk se pa sa n ap chèche. N ap chèche yon diferans. Lè nou genyen moun sa yo a, nou sipoze kapab jwenn yon garanti ke nou menm tou, malgre nou pa ofri anyen, men nou sipoze chèche kisa nou ka ofri a yo menm osi. Nou kapab jwenn pou nou ofri depi nou fè pwojè pou nou ofri yo. Hein? Nou kapab ofri yo atizana. Nou ka fè ekspòtasyon. Nou pa ka rete tout tan se nan enpòtasyon. Si nou vle travay ansanm, menm lè ke kantite yo, avantaj yo kapab ofri nou, nou menm, nou kapab pa jwenn pou nou ofri yo nan o menm nivo, menm pousantaj lan, men sepandan n ap kapab ofri yon bagay ki enteresan e ki kapab enterese yo, yo menm tou, pou ke yo travay, pou ke nou devlope yon sistèm ekonomik ansanm, pou ke nou devlope yon sistèm sosyal ansanm, pou nou diskite tout sa ki nan enterè chak peyi yo, ebyen kapab pote yon garanti pou sosyete k ap viv ladan yo. Nou pa jwenn sa. E se sa n ap chèche. Nou vle ouvri zye tout Ayisyen ki pa konprann kisa sa vle di yon reprezantan diplomatik ke nou sot li toutalè pou ou. Reprezantan sa a, li reprezante prezidan peyi a, li reprezante chak grenn minis ki twouve yo nan gouvèneman an. Kidonk, chak ministè. Sa vle di ke diplomat ke nou gen ki akredite nan peyi etranje yo, ki reprezante nou yo, ebyen, yo gen yon gran tach. Yo gen anpil fonksyon a egzèse e pou yo pote yon repons a peyi yo. E minis yo ki la an Ayiti an, n ap mande tou, èske yo pa chita su dè negosyasyon pou enfòme anbasadè sa yo, diplomat sa yo, sa yo deside fè oubyen antreprann avèk lòt peyi etranje sa yo, ke yo menm pou yo kapab kapitalize lakay yo, pou yo kapab pote yon enterè lakay yo. Donk, se anbasadè a ki kapab negosye pou ou. Se atravè enfòmasyon ke nou bay. Se li menm ki kapab negosye pou nou. Tout sa k ap bon pou peyi nou. Kidonk, nou vin pale sou sijè sa a, paske nou wè popilasyon an jiskaprezan yo nan fè nwa, jenès la nan fè nwa. Gen anpil bagay ke ki trè enpòtan pou peyi a nou pase akote ki te kapab pote anpil de bon rezilta pou peyi a, donk nou pase akote de yo e se yo menm, se son de koz fondamantal ki te kapab pote solisyon atravè pwoblèm ke peyi Dayiti li menm l ap travèse de nos jours. Medam, mesye, prezidan peyi a, e sanble li vrèman hors du sujet ke n ap pale la tou, paske nou poko janm tande gen yon ansanm de diplomat ke prezidan li menm, swa ke li te chita ansanm avèk yo, swa ke li te fè reyini an konsèy dè minis pou ke li egzije yo antreprann de demach de negosyasyon ansanm atravè chak peyi reprezantan yo. Nou poko janm tande sa. E donk, nou envite w popilasyon ayisyèn nan, nou vin pote limyè sa pou ou menm pou konnen egzakteman ki sa k ta dwe fèt, e ou menm k ap viv aletranje, k ap travèse de difikilte, oubyen k ap sibi de move trètman, e fas a lòt peyi kote w ap viv la, ebyen, nou vin fè w konnen ki kote oubyen avèk ki moun pou w adrese nan sitiyasyon ke ou ye yo. Avèk ki moun pou w adrese, nou kapab mete nou an konsèy, an gwoup, nou fè yon feso, e pou nou kapab adrese a reprezantan nou an ke nou genyen nan peyi kote n ap viv la, pou n fè konnen tou lè detay, tout sa k ap pase, ki pa pote nou byen, e kisa n deside, kisa n bezwen, oubyen sèvis ke nou pa jwenn nan men anbasadè lan pou nou egzije anbasadè lan pou ke nou jwenn sèvis ke li dwe bay nou, ki pou jwenn akonpayman ke li dwe bay nou. Se sa l ye, se pou sa l la. Nou dwe adrese l. An nou fè kòmsi prezidan pa t la, ke anbasadè lan, se li menm ki prezidan nou, kote nou ye a. Tout pwoblèm nou se nou genyen se avèk li pou nou adrese. Lè nou egzije l, egzije l, egzije l, kounye a li menm, l ap fè devwa l. Lè prezidan peyi a tande kri nou fas a anbasadè lan, ke li pa reponn a egzijans yo, kounye a, prezidan peyi nou, si l gen pou chanje, l ap chanje l. Si l gen pou fon frape pye sou li, l ap frape pye l sou li pou l di, monchè, ou sipoze fè travay ou konvenableman. Se sa. Popilasyon nou an pa konprann sa. Tout bagay se prezidan, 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 prezidan. Li lè pou nou konprann. Pou nou pa bay legen a chak moun ki jwe yon wòl nan Leta. Pou nou swiv pwen pa pwen. Pou nou konnen fonksyon chak dirijan anndan peyi an, ki sèvis ke l dwe ofri popilasyon l lan. Se sa pou n chèche. Èske nou wè nan gran peyi yo, tout pwoblèm yo pa repoze sou kont, sou do yon prezidan? Popilasyon an konn avèk kiyès pou l adrese a chak pwoblèm ke l genyen. Nou menm Ayisyen, nou pa konn sa. An majorite, nou pa konnen avèk kiyès pou nou adrese nou, se sa k fè ke nou toujou, chak jou, nan yon sèl pawòl, yon sèl kondisyon, a chak fwa yon bagay pa mache anndan peyi nou, a chak fwa yon bagay pa mache lakay nou, nou rele sèlman dèyè yon sèl moun, dèyè prezidan. Nou bliye si gen minis, nou bliye si gen senatè, nou bliye si gen depite, nou bliye si gen majistra, nou bliye si gen azèk, nou bliye si gen delege, nou bliye si gen kazèk. Come on. Come on people. Antre nan nou menm pou nou konprann. Se sa k fè ke nou di ke emisyon Ti Koze sou Ayiti Enfo. Fò chak moun ta pran tan yo pou yo chita tande, swiv yon emisyon. Paske lè n pale, nou pote non sèlman enfòmasyon, nou bay fòmasyon e nou oryante popilasyon an dan dè analiz politiko-sosyal, nou oryante popilasyon an, nou fòme l, nou enfòme l, nou montre l chemen an, nou di l sa k bon an, nou pale tout verite. Donk se sa misyon nou atravè emisyon Ti Koze sou Ayiti. E nou pral fè yon koudèy sou e tach yo toujou. Yon anbasadè, il est le représentant d'un État auprès d'un autre, parfois auprès d'une organisation internationale. Sa vle di ke représentant d'un État à un autre. Se ke reprezantan Leta, sa di kote l soti a, e reprezante, sa vle di ke li vin reprezante kote l akredite a. Li reprezante lakay li, Leta. Sa vle di Leta, sa vle di nasyon an. Li reprezante. E anpil fwa, li reprezante nou menm oprè de chak òganizasyon entènasyonal. Sa pral depann e nan ki nivo ke òganizasyon sa li menm li pral travay oubyen l ap travay nan peyi a an Ayiti, ou sinon ke sa pral depann de pwojè ki genyen antre e Ayiti e avèk òganizasyon entènasyonal sa yo ke li genyen pou konparèt, li gen pou diskite li menm tou e avèk dè òganizasyon, dè reprezantan òganizasyonèl pou ke li konnen sa k ap fèt pou diskite, pou negosye osi dè avantaj pou peyi a. Les liens des échanges commerciaux au niveau du marché, mesdames, messieurs. Diplomat la, li menm, li gen responsablite l nan nivo sa a. Des liens commerciaux entre de peyi sa yo a. Kisa n ka ofri? Kisa peyi sa ka ofri nou? Kisa nou ka ofri peyi sa a? Li la pou negosye yo. Li la pou enfòme sa, tout sa ke nou genyen yo e negosye yo ansanm. Kisa n kapab garanti de yo, kisa yo menm tou yo kapab garanti de nou menm. Et un ambassadeur joue le rôle d'instrument de négociation et d'information. Nou sot pale de li deja. Wè, se yon enstriman, se yon moun ke ou mete la ki sèvi w de pyonye anndan peyi a, ebyen k ap mache kontre tout sa ki nan enterè popilasyon l lan pou l kapab pot yon rezilta. K ap mache kontre, k ap idantifye tout sa k pa mennen popilasyon l lan byen nan tèritwa sa a, epi pou l chèche yon rezilta pozitif pou yo. Se sa, yon anbasadè, yon diplomat, e ki pèmèt ke bòn antant toujou fèt antre 2 peyi sa yo tou, yo kapab toujou rete ami. E nou genyen anbasadè sa yo, yo reprezante ankò les personnes morales des deux pays. Les personnes morales des deux pays. Se ke yo pa ka kite nenpòt bagay pase, yo pa ka kite nenpòt bagay fèt, yo pa ka kite nenpòt bagay rive negativman. Yo sipoze yonn ap voye je sou lòt, yonn ap gade entimite lòt, yonn ap kontwole, yonn ap obsève lòt pou wè nan ki mezi, nan ki kondisyon ke yo menm yo ye, nan ki kondisyon sosyo-ekonomik yo ye, nan ki kondisyon sosyete yo a, les deux sociétés yo menm yo ye, e kòman yo kapab toujou kenbe yon dinite ansanm antanke pèp. Se sa l ye. Kidonk, l'ambassadeur se charge aussi de la compréhension mutuelle des deux pays. Se charge aussi de la compréhension mutuelle des deux pays. Se ke konpreyansyon mityèl la, se ke yonn an mezi pou konprann lòt, san ke yo pa gen okenn difikilte, san ke yo pa genyen akwochaj antre yo, yonn rive konprann lòt nan nivo pa yo, nan tout diskisyon ke yo antreprann, nan tout negosyasyon ke yo antreprann, yo gon limit, yo gon etik. yon kòd de disiplin ke y ap swiv antanke de peyi, medam, mesye, de peyi sè ou de peyi frè. Donk, nou te vini pou n kapab fè w konnen, popilasyon ayisyèn nan, nan ki nivo ke e pou n kab fè w konprann lè ou gen yon reprezantan nan yon peyi etranje ki se yon diplomat, yon anbasadè, ki tach li, ki travay ke l dwe founi, ki avantaj ke l dwe pote pou ou, nan ki enterè li dwe travay pou popilasyon ke l reprezante a, e kòman l ta dwe egzèse fonksyon l yo, ki avantaj ke l ta sipoze pote ni pou gouvènman l lan, ni pou chak grenn Ayisyen k ap viv andeyò peyi a kote li akredite a. Donk, se te yon, nou kapab di, yon emisyon trè enpòtant e n ap swete ke ou menm ki gen chans pou swiv videyo sa a, ou kapab pataje li bay tout moun k ap viv, tout Ayisyen k ap viv aletranje, keseswa Ayisyen ki ann Ayiti, pibliye videyo sa a, pataje li sou paj nou pou ke jenès la, Ayisyen dans son ensemble, pèp ayisyen an kapab rive konprann moun ki pa t konprann ase yo. Lè ou gen yon pwoblèm atravè yon peyi etranje, a ki moun yo sipoze adrese premyèman e pou ki reponn a egzijans yo, se a yon anbasadè reprezantan, a diplomat ki reprezante yo a, ki akredite nan peyi kote y ap viv la. Donk, premyèman, se li menm, se a li menm pou nou adrese. Aprè, si pwoblèm sa pa rezoud, sinon anbasadè la pa fè entèvni, lè sa n ap adrese nou a prezidan peyi a pou nou di ke men ki demann ke nou te fè, nou pa resevwa okenn entèvansyon de la part de anbasadè nou an. Donk, rezon poukwa, poukisa li la, e donk li menm li kapab fè entèvansyon pa l fas a diplomat sa a, li kapab e fè dè entèwogasyon pou l konnen rezon ki fè ke li pa reponn a egzijans popilasyon k ap viv la andeyò peyi a ke li menm li reprezante a. Medam, mesye, nou pa ale pli lwen, n ap konte retounen nan yon lòt pi bèl emisyon avèk ou sou menm sijè sa a e nan yon lòt okazyon. Nou di tout moun ki t ap swiv, mèsi, kontinye swiv e follow paj la YouTube, Ti Koze sou Ayiti Info, share paj la, subscribe e pou n kapab gen plis popilasyon atravè emisyon nou yo. Ou te gen ansanm avèk ou prezantatè e oratè emisyon Ti Koze sou Ayiti, Enock Octavien depi New Jersey, medam, mesye. N ap toujou la ansanm avèk ou depi le monde est monde. N ap toujou la ansanm avèk ou tan ke nou egziste toujou. E donk, pou nou kapab pote bòn nouvèl la pou ou menm, e pou nou kapab toujou akonpanye ou nan tout sa ki nan enterè popilasyon ayisyèn nan. Ke Bondye beni peyi Dayiti, ke Bondye beni lajenès. Bye bye tout le monde et à bientôt. Bye bye.